bonswa ou menm k ap gade videyo sa. Non pa m se Joseph Junod, mwen se timoun Sen Michèl de Latalay. Mwen gen 19 an, m fèk fin konpoze nan segondè 3, m pral fè segondè 4. M te pase sou chanèl Okap Lakay Anm Live la deja, ansanm avèk bato, m te konn pase ansanm avèk bakolodè, m te konn pase ansanm avèk avyon. Men jodi a, sa nou gen nou pote pou nou, se yon trelè. Trelè sa konstwi ansanm avèk po Jimèks. M konn al chache po Jimèks yo nan raje, kote yo jete yo, kote moun ba yo jete po Jimèks yo, m ranmase yo, epi pou m konstwi trelè sa. Trelè a gen 2 sistèm sou li. Li gen yon sistèm elektrik sou li, epi li gen yon sistèm motè sou li. Lè w ap gade motè a anba vant li. Motè a anba vant li, motè a konstwi apa. Men sistèm elektrik la se dèyè l al ye. Lè w ap gade sa yo se sèvo motè yo ye, epi yo lè yo vire pou sa yo kapab mache pou l fè avan ansanm avèk bak. 2 sèvo motè sa yo, yonn pou l fè avan ansanm avèk bak, epi yonn pou l vire agoch adwat. Sa se dèyè trelè a n ap gade la, dèyè trelè a. Dèyè trelè a kòmsi li la, li pa gen oken sistèm sou li, aprè sistèm fren ansanm avèk lòt bagay yo li gen sou li. Sa fè lontan m ap travay nan jan de bagay sa yo e m ap pase devan radyo, televizyon, m ap pase devan medya, tout moun wè m, tout gran tèt nan peyi a wè m, e se pa sèl mwen tou, paske gen anpil lòt ti jèn parèy mwen k ap fè jan de bagay sa yo, e gen anpil lòt timoun nan lari a ki gen yon talan, paske mwen menm, m pa yon timoun lari, men mwen menm kòmsi ansanm avèk timoun lari yo, nou pa gen yon gran diferans, paske nou chak gen yon bagay nou ka fè. Nou te dwe pran timoun sa yo mete yon kote pou yo kapab itil peyi a. Nou pa sèlman branch ki ka chanje peyi a, men nou menm nou ka fè pati chanjman peyi a. Paske yon bagay ki te konn ap soti lòt peyi pa gwo kontrelè vini vann Ayiti, si nou jwenn anpil timoun mete yon kote ki kapab fè yo, nou pap bezwen achte lòt ankò. Paske lè n achte yo a, se yon kòb nou depanse ki diferan avèk yon kòb nou t ap mete tout timoun yo yon kote pou t ap travay pou nou. Se sa k fè m pap tann Leta ayisyen ankò. Kounye a, m bay tèt mwen 2 obligasyon. Premye obligasyon m bay tèt mwen, sè ke fò m reyisi kanmenm nan sa ke m ap fè a. Fò m reyisi kanmenm e fò m ede peyi m nan sa ke m ap fè a. Se pa vizyon pati a sèlman k genyen. Paske gen de sitiyasyon w ap viv se vre, ou oblije pati. Lè ou jwenn pati, ou oblije. Tankou mwen menm, si pa egzanp yon pati ale nan lòt peyi ta vini pou mwen, m ap oblije. Rezon k fè m ap oblije paske yo pa valorize travay ke m ap fè nan peyi m. Paske m prèske gen 7 an depi m ap konstwi ti bagay sa yo. Yo pa janm fè anyen. Epi e pa sèl mwen tou k ap fè jan de bagay sa yo. M fè avyon, m fè bato, m fè elikoptè, m fè bakolodè, anyen pa janm fèt. Ou menm k ap gade videyo sa, silvouplè, a chak grenn moun k ap gade videyo sa, m ap mande w kontribye nan reyisit mwen. Fason w pral kontribye nan reyisit mwen an trè senp. Si se pa mwayen ekonomik ou kapab ede m, n ap di w mèsi davans. Si toutfwa ou pa kapab ede m nan mwayen ekonomik, gon fason pi senp ou kapab ede m. Pataje videyo a pou mwen silvouplè. Paske yn fwa ke ou pataje videyo a, ou kapab ede m fè plis moun wè videyo a, konsa tou m kapab reyalize pwojè m yo. Pwojè ke m genyen aprè sa, se yon gwo. Men pwojè fè gwo bato a, pwojè fè gwo avyon an, li te toujou la. Depi lè m te fè ti bato piti a, m te prezante pwojè gwo bato a. Men, mwayen ekonomik yo pa t fin arive, se sa k fè m poko konstwi gwo a. Se sa k fè m vin fè trelè sa ankò, jis pou m kapab prezante pwojè m. De tout fason, si se yon ti pyès ou kapab ede m achte, n ap di w mèsi davans. E konsa tou si w ka ede nou pataje videyo a, n ap di w mèsi davans. Si w ta bezwen kontakte m pou w te kapab ede m nan sa ke m ap fè a osinon nan tout bezwen m, ou kapab ekri m pa WhatsApp nan +509 43 32 88 60. +509 43 32 88 60. N ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki te rete pou te kapab gade videyo a. E mèsi davans tou ansanm avèk ou menm ki pral kontakte m. Mèsi. Kote trelè a konstwi de kòmansman jiska lafen sou paj mwen an ki se Junod Haiti RC. W ap sèlman klike Junod Haiti RC sou Facebook, w ap abòne, w ap like videyo yo, ede m pataje yo tou, Se sèl mwayen ke ou kapab ede m sou paj la.